Mezanmi kijan nou ye se Samuel ki antre nan kay la gade silvouplè abòne w avèk chanèl nou an like videyo pataje yo paske nou gen anpil bèl enfòmasyon nou vle pote pou ou e n ta renmen pataje enfòmasyon sa pou plis lòt moun ka jwenn yo. Youn nan leson m aprann ke m ta renmen pataje ansanm avèk nou se aprann kontante avèk sa w genyen, aprann konnen kote w rive, aprann a kwoke makout ou kote ponyèt ou kapab rive. M sonje m gen yon zanmi m k ap soti aletranje, lè sa m t ap viv Ayiti, misye pote yon pakèt telefòn, sa se lè selilè te vrèman alamòd, sa e lè ou wè moun ap mete gwo bazouka sou bò kòt yo, epitou telefòn nan menm ap sone, ou wè moun nan mete l nan zòrèy li, pran pòz l ap pale. Sa e lè Ayitel, ou konn sa m ap di a wi. Lè Ayitel, lè moun rele w peye, lè w peye moun ou rele, e se epòk sa. Nya, misye pran tout telefòn sa yo, misye ap mande m pou m vann moun telefòn nan pou li. M di misye, ah, sa w panse men si w ta ban m youn nan telefòn sa yo? Misye di m, Samuel, ban m di w yon bagay. Misye gade m nan je, misye di m, ban m di w yon bagay. Si w pa ka achte, si w pa kapab achte telefòn nan, kijan w panse ou pral kapab achte kat mete sou telefòn nan? Oh, m vekse. M fristre, m nève, m fache. M fache ak sa misye di a. Men an reyalite, se vre. Si m pa kapab achte kat met sou telefòn nan, si m pa kapab achte kat met sou telefòn nan, kijan m ap fè pou m gen yon telefòn konsa? An reyalite, m wè sa misye te di a e vre. Menm si m fristre, m fache ak sa misye te di a, se derespektan, se paske m te mande l fò w fè sa, men an reyalite, kounye a m reyalize ke alepòk m pa t kapab achte kat met sou telefòn nan. Alepòk, m pa t ka, m pa t sipoze posede yon telefòn paske m pa t genyen mwayen pou m te posede yon telefòn. Anpil nan nou, nou pa kontante nou ak sa nou genyen. Ou kapab gen gwo, kapab gen anpil vizyon, ou vle fè anpil bagay demen si Dye ve, men ou bezwen aprann a kontante ak sa w genyen, konn kote w rive kounye a la. Rèv ou se pou rive la, men ou konn kote w ye kounye a. Pa fòse rive la anvan lè. Pa fòse ale la anvan lè. Kontinye bat bèt ou, kontinye travay di, konn kote makout, konn kote w kapab kwoke makout ou, konn kote w kapab rive, konsa. Travay pou ka rive la. Ok, aprann a kontante ak sa w genyen. Aprann a reyalize ke lè w pòv, lè w pòv, lè m pòv, m aprann a konnen ki sa m kapab genyen. M pa fòse pou m gen dènye mak iPhone nan, m pa fòse pou m gen dènye mak, dènye mak computer a, m pa fòse pou m gen dènye mak machin nan, paske m konnen m pa ka, m pa ka, m pa ka achte l. M konnen m pa ka achte l, kidonk, m kontante ak sa m genyen. Aprann a kontante ak sa w genyen, w ap sezi reyalize pou w wè rèv ou kijan pral reyalize, paske w aprann a kontante ak sa w genyen, pandan ke w ap travay pou w ka rive pi lwen. Hey, se Samuel ki ansanm avèk nou, pa bliye mezanmi, abòne avèk chanèl la. Anpil bèl enfòmasyon ke nou pral pote pou nou, pou m aprann a pataje youn ak lòt leson ke m te aprann nan lavi, m ta renmen pataje l ansanm avèk nou.